rekonèt li? Ban m. Wi, se trezò m t ap pale w de li a, wi menm. Ah, li menm? Wi. Se Romain, Romain se Jotty. Jotty? Anchante. Bon, kijan w ye nan lari sa la menm? W ap bwè byè nan lari a? Wi, ou konnen. Depi w gen pwoblèm, ou pa ka pa bwè byè a non. Fò w pa fè sa, wi. Non. Menm ke ou ta gen pwoblèm vre, men byè a pa yon solisyon pou pwoblèm nan. Wi, men byè a ap ede m, ap ede m jere de bagay. Bon, ou konnen, si w bezwen pale avè m, si w bezwen lè w wè m pou m ka pale avè w, pa bwè byè nan lari a ankò. Ou konprann mwen? Pa bwè byè menm ditou pa. Dja, e sa m t ap di sèlman, m ale. Ebyen ok, m te byen kontan wè w wi. Mwen menm tou mwen kontan wè w. Pitit ti jenòm nan, ti jenòm sa wi. E li ki l ap fè? Pou l ap bwè byè nan lari a, ki jan bagay sa, bagay vagabon, pou sa chanje. Ou pa esplike m ti gason sa sal la, m pa wè l konsa non sista. Li pa sal menm vrèman wi, paske m panse l chanje pou l ap bwè byè nan lari a konsa. Oh, jan w t ap di ti gason ap mache avèk seri a tou sal, rad tou sal ap pran kleren. Men se yon ti byè m wè nan men. Se chanje l vin chanje. Non, se pa fèt pou w ap bwè byè nan lari a. Bon, tann dat te di m pou m vini, pou m vin la, m kanpe yon fredi nan kò m, epi kote l? Syè o! Ala m ba l lakay mwen. An ou vye fanm fò fanm. Madanm! Oh madanm, kòman w ye la? Oh, ou konnen nou la. Dat ou mete m kanpe la, on fredi, ou pa janm vini, mwen m ta pral lakay mwen. Ah, ou konnen. Tèt chaje, pwoblèm, pwoblèm. Sa k gen la ankò la menm? Ah, anfen, kounya la, depi avanyè m ap rele w m pa ka jwenn ou, sa k ap pase menm? Ah, m ta pral gen kèk aktivite, m pa t manyen telefòn nan. Se sa, se sa. Kounya la, ou kite m pou kò m? Non, m pa kite w pou kò w non, men ou konnen, afè w e pou ou. E ou k pou kòmanse. Imajine w ke Richard, m te kontre avè l, li ban m plak la. Ou toujou al rankontre Richard sa toujou? Ebyen, sa w te di m? Ah, enben li ba w plak la. Ou gen plak la? Egzakteman. E li pa di w konsa si l pale avèk moun yo oubyen? Men non, li te di m yon bagay konsa wi, men moun nan genlè mande l pou l ba l lajan konsa, yon bagay konsa, pou l pa montre Babo foto. Enben, moun nan fè di la foto a. An pasan, ou pa wè Babo? M byen poze m pou m gad sa. M byen konprann fim nan. Partner. Estás despierto? Buenos días. Avanyè li te vin lakay la wi, li te vini men li te vin mande m yon enfòmasyon èske m pa t rankontre avèk Richard, yon bagay konsa men li genlè li anvi konnen bagay foto sa ke m gen yon lòt nèg. Sa l di w egzakteman? Paske mwen m pa konprann anyen nan sa w di m la. Ok, li te vin lakay la, li te vin mande m èske mwen toujou renmen l. Sa se 1. Dezyèmman, li te vin mande m e èske m pa gen yon lòt mennaj aprè li menm, paske moun nan genlè, sa m di l non. Sa, si se te ou, sa w t ap di ou menm? Ou t ap woule l. Ah ok. Ebyen m woule l, m byen woule l. Kounya la, li te vini, li mande m èske m pa gen yon lòt mennaj aprè li menm. M di l non, li pèsiste, li pèsiste Si l vini konsa, enben, gon moun ki ba l yon apèsi. Egzakteman. Yo rele l. M kwè sa. Daprè mwen menm, si foto sa rive nan men l anvan, m ap vin nan antèman w cheri. Ou pa ta, ou, bagay yo ban pwoblèm anfen. Ou pa ta, ou pa ka di sa. Oh, jiskaprezan la m ap ede w. M poko konn figi Richard la non. M gen dwa gen kèk moun, Richard la m gen dwa kwaze avè l, m ba l yon kout wòch m p ap konn si se li. Oh, ebyen, sa w ap fè menm? Enben, men sa w ap fè. W ap ban m plak la epi m ap wè sa m ka fè pou ou, men si moun nan mande m kòb. E pa w ap wè non. W ap fè yon bagay non. Bon, ou gentan di m Babo vin poze w kesyon. Si Babo pi prese pase m. Men non, li jis vini pou l te vin konnen, men ou konnen ke m pa t ap ba l tout verite a. Men Babo li menm li menm. M panse Babo te pi entèlijan ke sa wi. Sa k fè w di sa? Men l pa ka vin sou ou pou l ap poze w kesyon sa, li ta tou deja konnen w ap di non. Men kòm e gason, e egare tou. Ebyen. E mwen ti m fè egare. Pou yon moun vin sou ou konsa pou l ap poze w kesyon. W ap pran nimewo plak la non? Enben wi, ban m nimewo plak la. M ap voye l pou ou pa WhatsApp. Epi, n ap pale. Enben sa n ap fè madanm. Dakò. Enben m pa rete non. Enben oke madanm. N a pale. Oke. Salye mesye a mwen tande. Enben oke, pa gen pwoblèm. Norte de Unauen y Dagonoth han estado en guerra con la región del sur. La región conocida solamente como la Hiena. Gade yon rechofe. Durante 15 años Edienan ha resistido. Hasta ahora. M pral fè lè m nan sa la, epi mèt yon 3 epizòd m ap gade. Un cruel conquistador ha puesto a las tribus de rodillas. Menm tout m ka gade menm. Hijo menor del rey de Unauen. Se Deja la, deja la pou tout bagay yo te la menm. Aprè tan m pa ka rele, m pa ka rele patnè a dèyè do do sa non. Mwen te tann misye vini menm. Veye misye la menm, n ap tann misye la, lè misye vini pou m fè apèl la pou misye se, m konn sa m fè. Epi l pa janm ale. Toujou ap fè moun tann li menm. Misye pa pran ti fout non menn. Cuyo apetito por el poder es tan grande que el mundo entero tiembla mientras él planea su siguiente misión. La última esperanza, un antiguo Sa k ap fèt? Poze men. Ou pral lè w frè konsa menm. Pa fann lakay la nan men misye misye pase la menm. M t ap esplike l yon bagay mesye. Kòm dezyèm volim fim nan m ka pale avè w. Ou genlè pa pale avè Babou menm. Non men m pa wè misye non men gen kèk tan m pa kwaze misye non men. Ou pa vin la vre nan afè fanm ou menm men misye genlè nan pwoblèm menn misye afè bagay fanm li an menm misye bagay sa toujou ap domine misye poko janm ka jwenn yon rezilta non menn. An so bagay fanm sa la toujou menn. Wi menn misye poko bagay yo poko regle non menn. Ah enben sa w di menn pa di misye konsa. Li met pou si w te ka wè a fanm nan pou ala fanm nan pou misye menn. Mwen menm jan nèg sa renmen fanm sa menn gen bon ou konnen nou te toujou pale misye menn misye. Awozo! Donk ou menm ou pa janm alè non menm. Chè pa fòt mwen menm, ou konn nèg a pye. Ou te vle m vole? Sa k genyen menm? Ah, gang mawon nan men w papa. Ki pa sa? Ou pa gen kontwòl ou nan lari a. Nèg ap jere, ap jere lari a, ou konnen sa m vle menm. Monchè, eskize mwen annatandan papa, paske m fè w pran anpil reta baz. Chè, e ou m t ap tann la menm, pou m te rele patnè a menm, m te vle rele patnè a prezans ou menm. Sa k ap tounen m? Ebyen m ap tou rele misye men m pa konnen menm. Ah men fè sa Steve. Paske w te gentan di m si gen pou met men, w ap met men avan m. Bon, rele misye menm. Fè sa non, monchè. An palan de sa menm, kòman fanmi yo ye menm, Mike? Men tout anfòm wi frè, ou pa tande sa k pase Ayiti? Sa k genyen? Nan ou genlè pa fè nouvèl ou menm. Dlo? Wi. Monchè baz, bagay kout tan sa se yon pwoblèm li ye vre, men yon pòsyon moun e felis yo felis paske m wè y ap vole ladann, fè kout pat. Se pa ale dlo a poko al avè yo ke? Ah, sa pa kab fèt wi frè. Mande patnè a tande baz. Rele misye non papa, paske m vle lib wi ti jèn. Steve, depi w jwenn misye mafya, men k ap mete, san reflechi. Èske w gentan al nan bòks ou menm? Sa m ta pral fè nan bòks? Anben, si misye pale bann bagay la, ou p ap bokse misye? Ayiti pa gen bòks non menn, e gwo boulèt wi. M bon sou menm monchè. Men sètman papa, m p ap rantre avan. Sa k fè sa? An monchè, ou fou? Bon, e foto misye fè ou pè? M ka pè pou foto a men baz, m pa konn ki gwosè nèg la. M pa ka jwenn misye non. Dan rachòt pa fè viv non papa. Dan rachòt pa, anben, si w pa jwenn misye sa w ap fè? W ap rele patnè ki te ba w nimewo l la? Li gen fo nimewo misye te ban mwen tou la. M pa kwè. Misye pa gwo nèg, misye kont pou mwen, mwen m t ap goumen avè l. Rele misye pou wè sa k ap fèt. M eseye rele misye m wè. M pa kwè se yon fo nimewo. Tankou Steve ou di m bòks. Bòks pa gen kout pye non mafya. Ah ah! M genlè pa gen kat non. Mwen ti m gen. Ki non w met pou misye la mafya? Contéstame loco! Toujou goumen la, ti jèn. Yo, mafya! Poze granmoun, apa yon fo nimewo ban mwen menn? Fo nimewo? De kisa w ap pale? Nimewo patnè foto a ou te ban mwen an menn. Nimewo nèg ki te fè foto a? Wi menn. Non menn, se yon bon nimewo m te ba ou menn, paske m te deja di w ke m ba ou nimewo a, mwen menm depi yo di m nan bay dosye sa menn. Non baz, non baz, m rele misye men m pa ka jwenn li non frè. Di misye mwen m voye di l l ap mele li menm. Mwen menm m pa konn anyen menn paske m te deja di w menn, m ba ou foto, m ba ou nimewo a, epi ou menm w ap konnen kisa w ap fè menn paske m pa wè kisa m ta di w menn, paske mwen menm m pa wè misye, kiyès k ap pa wè misye tou menn, paske nimewo a m te ba w se bon nimewo li avèk misye gen WhatsApp tou, e si w rele misye w ap jwenn li. Ou wè m te toujou ap pale avè misye menn de bagay sa, misye pa koute mwen menm, misye tèlman renmen manzè menn. M pa konn kòman bagay sa fini menn finalman menn. Enben, misye gen damou fanm nan anpil wi menn. Wi men ou konn depi nan nèg la nèg la pa ka pa renmen l menn. Ou menm menm ou pa e ti fanm ou renmen ou pa renmen l anpil menn. Ah monchè, m renmen fanm nan anpil wi frè. Men bon m di w yon bagay menn. Ok, de bagay foto a menm, èske misye menm pa jwenn, èske li te jwenn a nèg la? Non monchè, misye t al kot fanm nan, fanm nan pa di misye yon bagay ki serye menn. Jiskaprezan misye poko ka jwenn yon rezilta menn. Ou pap bwè byè menn? Men, ey yo, an di sa menn, avè m te kwaze a fanm nan frè, lè sa m t ap bwè, m t ap bwè yon byè menn. Lè sa fanm nan di m konsa, si m bezwen pale avè l, Oh fò m pa bwè. Se apa manzè di m pa bwè byè menn. Se ke gon yon je sou mwen menn. Kounya la m pral met granmoun sou mwen menn. Pou m wè m pa bwè byè ankò menn. Pou m ka jere moun nan menn. Se m pral jere bagay yo kounya menn. Bon m ale tande frè. M pral met granmoun sou mwen pou m ka gen fanm nan frè pou m pa bwè. Sa vle di fanm nan di pou pa bwè byè pou pale avèl kounya ou pa bwè byè ankò? Ah m pa kwè map bwè non menn, ou pa konnen menn, depi fanm nan di w yon bagay menn, nenpòt, ou pa konn kilè ou ka kwaze a fanm nan la frè, si l jwenn sant byè a nan bouch ou bro. Wi menn, men fanm nan pa la e nou 2 ak la menn. Ah men si w pa bwè byè menn, m pa konnen menn, gen enèji nan bagay la menn, bon enèji, jan w te konn bwè bwè ou kounya menn, bwè pa manje. Bon, al pran enèji m ka. Misye pa pran? Yo, m rele misye dirèk, m rele l sou WhatsApp m pa ka jwenn li non frè. Apa wap banm presyon menn. Di misye mwen Richard voye dil sil pa bay nèg la li menm lap cho. Nèg nèg foto a sak genyen? Mwen pa mache avèk yon plèg non, tout se labo mwen menm ye, se fini pa mache ak mwen. Anben se machin ou li ye baz. On sèl bagay m ap antre nan bòks pou nou. E ou mèt fè sa w vle a. Anben ok. On sèl bagay kòm ou deja di m mwen menm m ap pote deklarasyon nan lapolis pou ou. Mwen. Nenpòt pwoblèm machin mwen genyen, sou kont ou. M pa gen pwoblèm a machin non bòfrè, m gen pwoblèm avè w paske avè w m ap kase dan w. M ap bat ou byen bat, ti vagabon. Si w di w ap bat mwen byen bat, kounye a w ap antre m nan pwoblèm avè w baz. Ou konprann? Non p ap gen pwoblèm, m ap bat ou paske ou e konminezon w menm avè nèg ou a. M pa konn anyen de bagay foto w ap di m, e mwen menm m pa janm. Anben oke papa, pou w ka klè. Tande, ban m di w, m ap kondi. Nèg la kanpe m nan wout mwen m pa konnen nèg la, li fè. Anben oke patnè, m pap nan pil pale avè w ankò, tchaw, m pap nan pil pale avè w ankò. Pou w ka lib ou menm fò m ka jwenn nèg la, aprè sa m ap plen djòl ou, ti sanzave. Anben mèsi frè m. Bon mwen menm se lòt patnè a pase m lòt patnè a pale avè l. Ou menm gentan wè se yon moun ou pa konn kòman pou pale avè l frè, mete nan kad ou. Anben oke. Pase m lòt nèg la m pale avè l. Tchaw ti sanzave, ke sa w vo? Patnè, tande byen. Nimewo Koupe apèl la. Misye gen WhatsApp. Ou konprann? Ou mèt rele misye, pèsiste, pèsiste, rele misye w ap jwenn li. Mwen m koupe apèl la nan figi w bòfrè. Telefòn misye fèmen. Enben, ou pa ka ale non men. M pa ka ale baz, sa k fè sa? Fò n fè yon jan, fò n fè yon jan menn pou n jwenn bagay sa menn. M santi m nève wi Steve. M mèt mouri wi. M gen gwo san tou baz. Antouka papa, mèsi frè. Non m ap pèsiste rele misye. Pèsiste si w pa jwenn misye mwen m ap pran misye paske m gentan wè misye pa yon gwo nèg. E gwo nèg m pè mwen m pa pè misye. Enben, sa n ap fè menn? M ap vire mwen, m konnen mwen m pa ka rete la baz. Anben oke patnè. N ap pale. Monchè eskize m pou tan an baz. Ah, pa gen pwoblèm. M espere tout bagay bon pou ou menn. Tèt frèt. Anben oke baz, pa gen cho. Ok man. Nou gen yon bagay la frè, m de enèji m renmen an nou gen la mesye. Kòman ou renmen enèji sa yo menn? Si m renmen yo menn, m tèlman renmen enèji sa yo menn. Mwen, plis byè a m bwè menn, m pa tèlman bwè bagay sa yo non menn. M fè yon ti kanpe sou byè a menn. Kòm fanm nan di m konsa, a monchè menn. Ou konnen m fè yon ti poze m, men pou m fin kouman a fanm nan frè. W ap toujou bwè byè menm monchè. A monchè, ou konnen lè m pral pale a fanm nan, si fanm nan wè sant byè a nan bouch mwen monchè. Li ka di l wè m santi byè. Ah, ou gen randevou a manzè menm? Non, m pa gen randevou a manzè non menn. M kwè lakay la m poze m, m pa fè anyen menn. Kounya m fè yon pase la menn. Ebyen bwè enèji w non menn, wè kenbe enèji w pa bwè menn. Ah, bon m bwè l tande frè m. Mwen aprè sa kèk byè m pral bwè la menn aprè sa. Depi w wè fanm nan di m sa la menn, fanm nan gen bon ti je m wi menn. Ebyen depi w wè fanm nan kòmanse ap di w men sa pou w bwè, men kòman pou w ye menn. M panse manzè kòmanse santi yon ti bagay pou ou menn. Wi menn, ou pa wè menn, ou wè gon jan m jere bagay yo kounya frè. Ah men jan w ap byen pase. Ah monchè menn, ou konn bagay yo monchè. M poze m granmoun an tin kòk. M pa jwenn fanm nan monchè. Oh, se pa telefòn mwen k ap sone la menn, ou pa pran l. M pa sou sa non menn, fim nan m ap gade wi menn. Men pran apèl la menn. Ou pa konn kiyès k ap rele w la menn. Talè. Alo. Wi babe, m lakay la wi. Ki kote w ye la? Pou m vin kote w? Bon ou pa di m sa epi w nèke sou plas la epi w nèke rele m. E ou pa konn si m pa t okipe. Ebyen ok, m te avèk yon zanmi la, m ap jere sa, m ap vin kote w talè. Ou genlè pral soti la menm? M oblije sòti wi menn. Mennaj mwen ap rele m la, manzè di m li sou yon ti plas menm. Fò m ta vin kote li. Bon, ou pa al kote manzè menn. M ka al avè w wi menn, m pa konnen si sa ap deranje w menn. Non bon, ou pa fè anyen la menn, ann tou ale menn. Bon, ann tou ale non menn. Ou fin bwè? Ah, m ap pran ti bagay pou metrès la la menn. Ah men ann tou lage non menn. Ann tou lage yon fwa.